Bòn semèn avèk tout abòne nou yo. Byenvini nan premye sòti bilten espòtif la sou paj Dimansyon Enfo Près la. Se yon plezi pou nou kapab ansanm avèk ou. Yè, se te kloti senkyèm joune nan D1 Arkema nan peyi Lafrans, kote ke ekip Olympique Lyonnais a li te an vizit lakay Stade de Reims, kote ke ekip Olympique Lyonnais a, Melchidael Dumornay li menm ki ap pote koulè li, sa vle di ke Melchi li menm ki t ap jwe kont ansyèn ekip li ki se Stade de Reims. Match foutbòl sila ki fini pa 5 gòl a 1 an favè koyekipyè Melchidael Dumornay yo. Nan match foutbòl sila a, Melchidael Dumornay li menm ki enskri non li nan festival sila a e Melchidael Dumornay li menm ki fini meyè jwez nan match foutbòl sila a. Nou kapab remake pandan match foutbòl sila a, Melchidael Dumornay lòske li te enskri gòl la fas avèk ansyèn ekip li, Melchidael Dumornay li menm ki pa t selebre gòl sila a. Okontrè, lè n ap gade imaj yo, n ap gade videyo sa a la a, w ap wè ke Melchidael Dumornay li menm ki ekskize li oprè de ansyèn koyekipyè li yo, kote ke li enskri gòl kont yo menm. Melchidael Dumornay, donk, nan rankont sila a ki fè, e donk, yon bèl match foutbòl, se pa pou san rezon ke li fini meyè jwez du match nan rankont sila. Fòk nou di ou tou, an samdi, gen ekip Nerilia ki se Montpellier li menm ki t ap jwe kont ekip bòdelèz la, ebyen, ekip Nerilia ki netralize li yon gòl partou kont ekip feminin bòdelèz la. E donk, movèz nouvèl pa bò lakay nou, foutbòl nekoloji, kote ke genyen nan foutbòl ayisyen an, le grand Sons Pierre li menm ki mouri nan dat samdi ki te 21 oktòb la a laj de 70 an. Alò, se yon gwos pèt pou foutbòl ayisyen an, yon moun ki te bay tout li menm pou foutbòl ayisyen an, ansyen jwè Racing Club ayisyen an ki te kòmanse antrene depi debi ventyèm syèk la, soti 2001 pou rive 2008, kote ke li te kòmanse antrene notamman seleksyon nasyonal nou yo. E Sons Pierre li menm tou ki te kotche anpil klèb nan chanpyona nasyonal e premyè divizyon ayisyèn maskilin nan, notamman avèk América des Cayes, kote ke li ranpòte yon tit nasyonal, avèk Real du Cap, li ranpòte tou yon tit nasyonal. Li te antrene Racing Club Haïtien, Ascar de Carrefour, Valencia de Léogâne, Don Bosco de Pétion-Ville. Se tout klèb sa yo, Sons Pierre ki se gran frè de Gazman Pierre li menm, li te antrene an Ayiti. Sons Pierre ki se te yon ansiklopedi nan foutbòl ayisyen an, an foutbòl ayisyen an ki pèdi yon valè. Sons Pierre li menm ki pa t sèlman yon antrenè de foutbòl, Sons Pierre li menm ki se te de fòmasyon yon sosyològ Ozetazini e ki te detantè yon lisans kòm ansenyan nan premye sik segondè nan peyi Etazini, foutbòl nou an ki pran kou. Toujou foutbòl e desè, genyen aletranje nan peyi Langletè, Bobby Charlton ki genyen pou vrè non Robert Charlton li menm ki se yon foutbolè lejandè anglè. Misye li menm ki mouri nan menm dat sa ki se samdi 21 oktòb a laj de 86 an. Bobby Charlton li menm ki se te youn nan atizan ki te bay Angletè sèl tit. Koup du Mond 1966 la menm nan peyi Angletè e ki konsidere kòm yonn nan prensipal reprezantan spò sa ki se foutbòl. Ebyen, misye li menm kòm foutbolè ki patisipe 4 fwa nan Koup du Mond menm jan avèk Pelé. Li te patisipe nan mondyal 1958 la ki te fèt nan peyi Laswèd, mondyal 1962 a ki te fèt nan peyi Chili, mondyal 1966 la ki te òganize lakay yo an Angletè kote ke se yo menm ki te pran li, epi nan mondyal 1970 la ki te òganize nan peyi Meksik. E Bobby Charlton li menm ki se te yon figi anblematik ni nan seleksyon anglèz de foutbòl la e nan ekip Manchester United la, kote ke nan seleksyon anglèz de foutbòl la, li se dezyèm meyè bitè nan seleksyon sa avèk 49 reyalizasyon pou 106 match e dezyèm meyè bitè nan ekip Manchester United la avèk 249 gòl an 758 aparisyon. Fòk nou di ou tou, Bobby Charlton li menm ki se te Balon dò France Football nan lane 1966 la, sa vle di se te yon jwè ki te genyen yon enpak total nan mond foutbòl la nan epòk donk pa li a. Bobby Charlton li menm tou ki te dekore pa larèn Elizabeth II an 1994, kote ke li te nome Sir Bobby Charlton. Ebyen, sa li menm, dekorasyon sa, ki se yonn nan pi grand dekorasyon nan karyè li, piske lòske yo dekore, rèn nan dekore yon pèsonalite, sa vle di se yon moun ki kontribye nan lavi pozitiv nan sosyete britanik lan. Donk, Bobby Charlton li menm ki make pasaj li andedan ekip anglèz de foutbòl la e andedan ekip mankounyèn nan e ki make mond foutbòl la.